Si m vle. Paske mwen m pa ka pale anpil. Enben ok. Paske depi m leve maten an se sou pale anpil ou ye. Ale fè kote w non sè. M pa bezwen kote m nan. Enben m pa t ap ret la non. M pa bezwen kote m nan. Kote m ka tande bri tout lasent jounen, tout lannwit, m pa ka dòmi. Bon m sòti tande. Bagay ba ou pou pa bwè l non. Gade yon koze. M mete bagay la pou ou sou sa la, si w vle w a bwè l. Si m vle? Paske mwen m pa ka pale anpil. Enben ok. Paske depi m leve maten an se sou pale anpil ou ye. Ale fè kote w non sè. M pa bezwen kote m nan. Enben m pa t ap ret la non. M pa bezwen kote m nan. Kote m ka tande bri tout lasent jounen, tout lannwit, m pa ka dòmi. Bon m sòti tande. Omwen m a fè pi byen. Paske ou menm, m pa konnen, m pa konnen ankò. Degaje w. Degaje w. Pi devan w ap konprann. Kounye a la, pou moun sa yo pa wont, se bèt yo oblije ap lage nan mouda vye fig sa. Gade pou w wè, gade pou w wè kòman sa ye la, pou w wè si l pa gen fig ladan. Al gade pou w wè si l pa gen fig ladan. Tonton, te gon bon fig ladan wi. Ou kòmanse kisa? M kòmanse grangou wi. Ah, ou gentan travay pou manje. Rasanble bwa sa yo. Pran bwa sa yo, rasanble yo paske men sa yo bon kote yo ya. Sa yo pou pran pou mete bò isit. M kòmanse grangou. Ou kòmanse grangou. Kisa ou gentan fè la ou gentan grangou a? Depi yè m manje. Depi yè ou manje? Bon, ou miyò manje depi yè, mwen menm e anndan w ye ou wè m pa jwenn anyen. Ou wè m pa, ay, depi avan yè ou wè matant ou a se pwoblèm l ap bay, mwen menm mwen pa danse kole ansanm avè l. Ou wè menm si l fè yon bagay anndan la, m pa pran l. Ou grangou. Kot sa w gentan fè la ou grangou? Epi w plen la twòp tande, ou plen la twòp tande Roche. Sa pral di m menaj atè a la? Kote l dwe ye la? Wè, m ap pale ansanm avèk Ebè wi. Wè l annik pran kochon l lage la, lage pou chita derasine ti pye fig m gen la. Lòt bò a, Pyè Pòl ap ban m pwoblèm. La ankò, Ebè ap ban m pwoblèm. Tout vire tounen se lage bèt nan jaden moun. M pa konprann bagay sa a menm. Mèmisan! Oh, kote l ye la? Li genlè nan fon. Mèmisan! Mèmisan! Epi m di men nan jaden an la. Gadon pwoblèm mesye. Wap mete tchòtchò l ap bouyi, l ap bouyi anben wa fè labouyi ansanm avèk l wa vale. Ay ou fout renmen manje bagay sa m pa konnen. Tonton m fini wi. Woche, Atansyon m pa fout tounen w nan raje a la. Atansyon m pa fout lage w nan dlo a la. M di w sa deja, atansyon, kiyès ki bòn nan? Ti pitit la k rete ansanm avèk nou an, e bòn li. M pa nan frekan ansanm avè w. Kontwole djòl ou tande, lè w ap pale. Kontwole bouch ou tande Woche. Bòn, gen bòn lòt bò a. Nou pran yon timoun pou rann nou sèvis, sa pa vle di pou otan se bèt li ye. Jan ke w ka rann nou sèvis la, nou pran w depi w tou piti w ap rann nou sèvis la, li menm tou l kapab rann sèvis. Sa pa vle di pou otan e bòn li ye, timoun ki rete ansanm ak. Kontwole bouch ou lè w ap pale tande. Pou m pa tou lage w nan dlo sa m va fout tounen w la pou fanm ou. Ou kwè m nan grimas ansanm avèk timoun. Atansyon, kontwole bouch ou. M tande bòn. Aprè jodi a, pa kite mo sa sot nan bouch ou ankò tande. Frekan. Ebyen nou ta di w restavèk tou ou menm. Tout vire tounen y ap pran w pou swa pou yo voye w al fè yon bagay la. Restavèk. E rete w rete ansanm ak moun. Ou wi, ou leve nan men nou depi w tou piti. Men sa pa vle di w se yon restavèk pou otan. Menm sèvis pa egzanp ke m rann pitit. Ou pa gen dwa poze m kesyon si m fache. Ou pa gen dwa repete sa w di a bòn si bòn pa fè anyen. Gen moun te pran bòn la, pa gen moun nan frekan ansanm avèk ou la. Epi epa m ap pale avèk ou w ap jwe non, sa k pase? M ap resi fè lè misye kite manti. Wè l di m nan jaden an l vini, wè m pa wè l nan jaden an. Lè misye kòmanse ap ban m manti, l kòmanse ap ban m pwoblèm serye wi mesye. M wè m ap pale w ap souke men w ap bat mwen, m pa konprann ou. Ou pa nan frekan ansanm avèk mwen, kontwole bouch ou lè w ap pale. Pwochèn fwa ou redi sa ankò m ap fout ou yon souflèt tande. Ou menm avè l pou konnen, m pa konnen. Wè, e bagay sa yo se bagay ki la a. Dam sa k rete nan lakou a, m di l rete nan lakou a, li menm la kontwole yo. Vwala donk, lè pou l ta netwaye yo, l pa netwaye yo. Li kite lakou a byen sal. Dam sa se dam m ka retire nan lakou a, m ba yon lòt moun jere, m ba yon lòt moun jere lakou a pou mwen. M pa konprann li. M pa konprann bagay sa. Se yon pwoblèm li ye pou mwen. Prale nan lòt jaden an pou m wè si m pa wè l. Paske l gen dwa pa la, li nan lòt jaden. Tout moun sa yo se yon pwoblèm. Lè w wè moun nan pa genyen, li pase bò kote w, ou reponn li, lè w di l jere sa pou ou, li mal pou jere l. Se pa nòmal sa. Mwen m pa apresye sa ditou. Se yon pwoblèm menm. Se yon pwoblèm. Lè m di w sa, se yon pwoblèm. M gentan sot nan lòt jaden an la m chèche w m pa wè w non. Kòman konbyen fwa pou di m nan? Wi nan jaden an m soti lòt bò a la m al chèche w. Lè m te leve maten an m te di w kote m ta prale. M sèlman di w m al nan jaden. Ki kote pou te ale ankò ke sa? Men m te gen eksplikasyon pou m te ba ou. Kòman? Èske m te gen eksplikasyon pou m te ba ou? M pa konprann ou, sa m ye pou ou? Ou te nan jaden an la. Ah bon, menm kesyon w poze m nan la se li m te ka poze w tou. Kisa w ye? Kisa m ye pou ou tou? Pou m pa konn kote w prale, kòman, m pa konprann. Avan ou t ap konnen men pou kounye a non. Sa vle di m pa gen dwa ankò. M byen pale ansanm avèk ou. Avan ou te ka toujou konnen men pou kounye a non. Paske ou pa konnen egzakteman si mwen menm pèsonèlman ke m se yon moun pou ou. Sa w ap chèche a w ap jwenn li wi. Ann parye w ap jwenn li kanmenm. Mesye, e maten la m leve la m pa wè ni manman m, m pa wè ni papa m. Kote yo fè la? Men mouche m pa wè. Pou m ap soti ou bezwen konnen an. Kòman pou m pa konnen an? E vre? Avan, mwen di w sa deja, avan w t ap konnen, men pou kounye a, sa w ap remèt mwen la, ou pa ka konnen. E sa m ap remèt? Ou pa wè w gen pwoblèm? Ki pwoblèm li ye la? Ou pa santi w gen pwoblèm? E ou menm ki, ou pa wont? Ou pa santi w wont? Poukisa pou m dòmi anndan yon kay ansanm avèk ou, tout vire tounen se dòmi k pa ka pran m paske m kole la nan dèyè w, m ap Dòmi k poko nan je w. Dòmi k poko nan je m. Dòmi k pa nan je w. Kòman pou yon moun dòmi? Alò kòman w pral konprann ke w se madanm mwen e kounye a pou m leve pou m ap touche w nan dòmi? M pa t konn se te ti bebe w ye m t ap ba w tete. Wi, sa plis ke tete. Sa plis ke tete. Sa plis ke tete. Ou pa t konnen egzakteman depi m ap, depi m kouche, depi lè m te fin marye ansanm avèk ou, m te toujou la pou m tete w avan m dòmi? Ou pa t janm konn sa? Sa m ye la menm? An, aprè m fin fè gwo pitit gason sa. On sèl pitit gason m fin genyen. Kounye a m kòmanse granmoun. Epi nou menm n ap antre nan laj. Epi se kounye a atò chwazi pou w ap remèt sa w ap remèt tout la. Pou m ap kouche ansanm avèk ou kounye a pou e plen m ap plen nan pye w tout vire tounen. Epi w pati m ap m al nan jaden w premye w ap vin chèche m kote m ye w ap vin di m. E m pa pati m vin m di w konsa ke m pati m pa di w. Kòman m al chèche w m pa wè w. Kòman m fè pa wè w la? Mwen m gen dwa, m granmoun m ye, m ka deside kounye a jan m vle. Dabò w pa konnen si m egziste. Lè m kouche kote w yo pa janm konnen si m egziste. Epi tou sa w ap di m nan pa enterese m la non, sa w ap di m. E sa w vin fè la? M vin gad kote w ye, sa k pase? Poukisa? Oh. Kòman poukisa? Avan w te gen dwa sa yo men kounye a w kòmanse pa gen yo ankò non. W ap retire l nan men m? Ah non, m pa bezwen konnen. Jan kwè m te kòmanse pale ansanm avèk w a, m te di w si se jan w kòmanse aji a la, bagay yo ap vire. Bagay yo ap vire. Men w kòmanse pran chèn nan men m wi. Wow! Kisa l te ye ankò? Kòman w vle konprann sa m ap di w la ankò? Epi rann mwen sèvis, tounen lakay ou menm, souple. W ap mete m deyò nan jaden, m pa konprann ou. Nan jaden anba dèkò a, ou pa wè m. Epi w pati w vin jis isi a. Kòman pou m pa vin wè w la? Kòman pou m pa vin pou m kote w ye a? M pa t konn abitye fè l deja? Premye fwa m ap fè l? Men zen. Sa k pase? A ki moun m ap pale la w foure bouch ou ladann nan? Woche, konbyen fwa m di w lè moun ap pale ansanm avèk moun, a granmoun, piga w antre ladann? M pa di anyen non. Men menm ti talè a, tonton, m pa pale non, m pa di tèt non. Chita m chita, m pa di anyen. Men kote w al lakay ou? M gen okipasyon, m pral regle afè m la. Ou pa tande pale, Farah? Yè swa m tande yon pakèt pale anpil, pale anpil. M pa konn sa moun yo gen. Lè manman m vini, kòm e a manman m plis bagay, lè manman m vini fò m mande kisa yo te gen. Ay, timoun yo enpeche m dòmi, de timoun li pran met anndan yo, yo enpeche m dòmi, epi yo menm tout lannwit tande kounou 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 kounou. Genlè Nadou pa dèyè. Nadou! Nadou! M pa janm konn non sa a byen tou non. M pa gen dwa nan jaden sa ankò? Epi, ou annik vi. Kilè? M pa konnen non. Ou wè sa m pral fè pou ou la? Tout sa k gen yo nèt, m ap pran yo m annik vann yo. Pa ban m presyon sa tande. E pitit mwen an? E pitit mwen an? Pitit ou a? Wi. E vre? M konnen non wi vye gason an. Nadou! Kot ti pitit sa k bò isit la? Nadou! Wi mesye Nari. Vin ba lo non, pa fè anyen la menm. Wi mesye Nari. Chay. Timoun sa yo pwoblèm sou pwoblèm. M ap vini wi mesye Nari. Ebyen parèt non, tann dat m ap rele w la. Men men wi mesye Nari. Ay ti pitit, kòman mesye Nari a? Se konsa wi, moun mwen yo, manman m a papa m te leve m. Tèt chaje. E menm laj prèske m gen avè w wi. Se vre mesye Nari. Wi. Apre sa, e ki, ou pa wè manman m a papa m? Wi mesye, yo te di m yo sòti wi. M kwè m di w pa rele m mesye ankò, rele m Nari. E Nari m rele. Ebyen pa gen pwoblèm non mesye. Oo, li repete menm mo mesye ankò. Pa gen pwoblèm Nari. Ok, atò. Madam nan te sòti ansanm avèk mesye a, yo di m y al nan jaden. Wi. Apre sa ou menm ou pa prepare anyen la? Wi, madam nan te kite m pou m prepare manje pou li wi. Tout sa k genyen yo, ni jaden anba nèko a, ni sa, m ap annik pran yo, m vann yo, m regle afè m ansanm avèk yo. Epi ou menm w a defann ou ansanm avèk pitit ou. W a di m sa m ap fè avèk pitit mwen yo? Se vre, m konnen Nari egzakteman, m apresye l se vre tanke pitit mwen. Men sa w ap remèt yo la, vin pèmèt ke m pa gen yon gout san pou ou ankò. Paske, m pa ka kouche ansanm avèk ou, tout vire se frape, frape, fara. Kòman pou frape m nan? Lè misye kite m dòmi tande, se bèt m ye, se bèt ou ye. W ap poze m kesyon si se, enben kòm ou pa bèt, mwen menm pèsonèlman, m pral chèche yon kote yon moun ka ban mwen sèvis. M pa ka kouche ansanm avèk ou. Lè fini ou pa ka ban m sèvis. Ou gen defo kabann. Tout vire tounen, lè misye kite w anpè, epi rann mwen sèvis al lakay ou. Lage m la misye. Fara. Fara. M pa konprann non. Kisa w ap remèt la? Li poko prè? Oh wi, li deja prè wi mesye Nari. Kòman mesye Nari, ou tounen a bagay sa ankò? Kòman ou mare kò w konsa fò di? Mete w alèz. Mwen alèz wi mesye Nari. Ok. Ebyen al degaje w nou pote pran ti bagay la pou nou. Tande, apre sa n ap fin pale. Ebyen dakò mesye Nari. Fè rapid. Dakò. Tèt chaje. Vin ak tout stil timoun andeyò a. Mete w deyò nan jaden. Ki kote m pral soti la? Fara, rann mwen sèvis, kite tè a mwen. Sa se byen papa manman m te kite pou nou. Sa se byen papa manman m te kite pou nou. Bon, ki rapò w fè m la? E kounye a w fè m fè konesans a bagay sa yo? Ou pa bezwen konnen. Kounye a la ou pa gen dwa sou mwen. Se dwa. Leve sa. Kite m, kite m. Kite m anfòm tande. Kite m anfòm tande. Men manje a wi mesye Nari. Mèsi wi. M dèyè wi mesye Nari, si w bezwen bagay ankò a rele m. Ok, pa gen pwoblèm non. Dakò. Eps, vin ba lo, vin ba lo. Men mwen wi mesye Nari. Ay! Ou ban m pwoblèm ak non mesye Nari sa wi. M di w alèz. Wi. Apre sa, di m non. Ou pa t lekòl? O wi, m te lekòl wi. Etcha, e nan ki klas ou te rive? M pa rive twò lwen non, m rive nan nevyèm. Men mwen pa. Nevyèm ou di la? Wi, nan nevyèm m rive. Epi menm klas w ap fè avè m wi. Se vre mesye Nari. Tèt chaje, tèt chaje. A wi sa fò m ta pale ak papa m wi, malgre m konnen se yon bon moun li ye, pou l ta fè w kontinye lekòl paske w di. Li ta bon anpil wi mesye Nari. Wi nou ta byen al lekòl ansanm. Wi, m t ap kontan tou wi. Tèt chaje. Ebyen pa t gen ji ou pa t fè ji non. Non mesye Nari, m potko fè l non. Ebyen pran yon ti dlo pou mwen silteplè. Ebyen dakò mesye Nari. M di w pa rele m mesye Nari ankò. Tèt chaje. Ti pitit la toujou mare kò li. Epi l bay anpil sèvis wi la. Gade yon ti manje l gentan prepare byen bonè pou mwen. Ti bannann nan byen bon wi. Men dlo a wi mesye Nari. Waw. Mèsi wi boo. Pa gen pwoblèm. Èske e peye pou m peye ou pa rele m mesye Nari ankò? Non, mesye Nari, nou pa gen pwoblèm. E fò w repete l ankò, Nari. Wi, mesye Nari. Se konsa yo rele m lakay mwen wi. Tèt chaje. Ou tounen anba sa. Mesye Nari, mesye Nari, mesye Nari. M di w rele m Nari. Wi, mesye Nari. Nari. Repete, Nari. Wi mesye Nari. Nari, repete. Nari. Nari. Ok, e konsa pou rele m. Wi mesye Nari. Ayayay. Ebyen al degaje w, al degaje w pou manje non. Ebyen dakò mesye Nari. Oh Bondye papa. Wi. Tèt chaje. Ebyen al degaje w non madanm. Dakò mesye Nari. Degaje w pou.